E m retounen live, m retounen live. E m ap di yon gwo bonswa avèk chak grenn Ayisyen ki sou bout tè sa ki ap gade videyo sa nan moman. E m p ap twò long, m ap twò anonse nouvèl la. Obed Kiki Joseph, e yo akize e ki ta vyole demwazèl lan, e Evelyne Sincère, Obed Kiki Joseph nan moman m ap pale la li nan men m. Ok? E nou pral remèt li bay lapolis, men avan nou remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis, mwen vle asire nou, e sa k fè nou fè live lan menm, ok, nou vle asire nou, premyèman, ke misye li pa mouri, li pa gen anyen, nou remèt li an bòn eta. Nou pa frape l, nou pa fè l anyen, paske nou konn kisa opinyon yo pral di. Se paske n te gen kontwòl misye ki fè se nou k pran l. Misye, nan telefòn misye te pale sou radyo Mega, DCPJ telefòn misye. E misye retwouve l nan yon zòn ki sou kontwòl Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jan nou di a nou menm, nou pa janm nan vòlè, nou pa janm nan kadejak, nou pa janm nan kidnaping, nou pa konn tiye moun pou lajan. Obed Kiki Joseph lan men nou nan moman. E jodi a m te gen pou m te fè yon videyo, men kòm nèg Jenèf yo te mete m sou sanksyon, yo pa t vle m pale, yo te mande m pou m fè silans, se sa k fè m pa t fè videyo. Paske m ap gade demwazèl la mouri, nan ki eta nou itilize non tifi a pou n fè kapital politik nou. M ap gade demwazèl la mouri nan yon kondisyon atwòs konsa, tan pou nou ta fè solidarite avèk fanmi l, se rete nou rete nou ap di e ke se Jenèf ki fè l. Mwen menm pèsonèlman k ap pale la, m gen yon pitit fi ki gen 13 an. Tout nèg ki nan Jenèf an fanmi alye, nou tout gen pitit fi. Kòman w panse ke n ta pral kosyone yon krim konsa? A ki enterè yon nèg nan Jenèf ta fè l? Enben, jounen jodi a, nèg nan Jenèf, nou konn ap di ki se bandi, ki se gang yo, e ke misye fè zak li, misye vin kache nan zòn nan, kòmsi pou l ka sible nou. Enben, nou vle lemond antye k ap gad live sa, e ke konnen ke Obed Kiki Joseph li nan men nou, e ke nou pral gen pou nou remèt li bay lapolis. Ok? Sa vle di, li lè li tan pou bagay sa yo fini nan peyi a. Lè yon krim pase, tan pou nou kite lajistis a lapolis fè travay yo, tout bagay nou lye yo a politik. Tout bagay, ou konprann mwen, nou vle fè konprann ke, e ke se Jenèf ki fè l. Paske, jan m toujou di a, nou pa ka itilize Jenèf an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, nou pa ka itilize l e ke a dè fen politik. De se fè, tout sa k pase, n ap fè yon jan pou n detwi imaj nou. Mwen vle chak grenn Ayisyen k ap gad videyo sa a konnen ke Jenèf an fanmi e alye kreye spesyalman pou nou stabilize peyi sa. Jenèf an fanmi e alye kreye e ke pou pa gen goumen nan geto yo. Jenèf an fanmi e alye kreye pou nou wè kijan nou kapab fè jounen jodi a e ke pou Ayiti pran wout devlopman, pou peyi sa ka rive pi lwen ke posib. Ankò yon fwa mezanmi, tout moun ki ap gade live sa, pataje live la e n ap mande lapolis e ke misye nan men nou e nou ap fè kontak yo, nou ap fè kontak yo, vin a misye mwen. Vin a misye, vin a misye mwen pou m moutre misye toujou e ke pou anpil moun baze ke m ap pale m pa janm moutre misye. E men, men, men towo a, vin non, bese non frè m. Men, men misye, moun ki konn misye, misye nan men nou. Ok? E misye yo akize ki, e ke ki vyole, ki vyole demwazèl la epi ki tiye l. Ok? Men misye la depi yè, misye vin kache nan zòn nan, e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan, e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan, dènye ta anonse ke nan men nou. Talè, nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa, tout moun k ap gad videyo a, mèsi anpil. E n ap remèsye pèp ayisyen an, n ap remèsye chak grenn moun ki kwè nan Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, ki konnen ke nou se pè de fami e ke nou se dèzòm responsab, nou se moun ki renmen peyi nou, nou se yon ekip nasyonalis nou ye. Gen bagay nou p ap janm patisipe ladan l, gen bagay nou p ap janm fè. E m repete l deja, nou tout gen pitit fi, nou tout gen fanmi, nou tout gen sè, e ke pou n ta vyole, pou n ta pran yon jèn demwazèl konsa, plen avni, pou n ta pran yon vakabon ki ta fè yon zak konsa pou n ta kache l. Oubyen yon vakabon ki fè yon zak konsa pou n ta aplodi ladan l. Jamè, nou pa konsa, nou p ap janm konsa, e ke nou vle chak grenn moun k ap gad live sa a konnen ke e Jenèf an fanmi ale ap travay pou yo, n ap travay pou yon lòt Ayiti, pou Ayiti ka an pè. Ankò yon fwa, mèsi, e. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, nou konn sa deja. E yo ban m yon ti non jwèt Barbecue. Epi se G9 an fanmi ale li ye manyen youn manyen tout. E ke n ap toujou goumen pou yon lòt Ayiti. M ale. Zòn nan, e ke yo retrase apèl misye. Moun ki konn misye, misye nan men nou. Ok? E misye yo akize ki e ke ki vyole, ki vyole demwazèl la epi ki tiye l. Ok? Men misye la depi yè, misye vin kache nan zòn nan e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan dènye ta anonse ke nan men nou. Talè, nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa, tout moun k ap gad videyo a, mèsi anpil. E n ap remèsye pèp ayisyen an, n ap remèsye chak grenn moun ki kwè nan G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout, ki konnen ke nou se pè de fami e ke nou se dèzòm responsab.